Jodi a li enpòtan, zanmi entènot, pou konprann tout sa k dwe reyalize de pozitif ki sipoze sòti de yon inisyativ. Ebyen, jodi a, kè nou kontan anpil paske nou pral prezante w yon inisyativ ke nou jije vrèman louwab. Radio Wave FM, nou menm n ap chèche tout kote inisyativ sa yo ye pou nou pote yo ba ou. Nou avèk yon zanmi, yon jèn avèk nou maten an la, e n ap salye e n ap di l kòman sa ye jounen jodi a pou l prezante l an kèlke mo. Ok, non pa m se Bloody Cherilus e nou salye tout moun k ap gade nou, k ap tande nou. E se yon plezi pou nou pou nou kapab prezante w pwojè sa a ki kòmanse depi 2014 avèk pwomosyon nou, pwomosyon Perspicace, e kote ladan l, Keferson Bien-Aimé, yon manm nan pwomosyon an, te pran inisyativ pou li te kapab inove yon bagay de kalite, paske nou se moun ki renmen moun, e sela etan nou te mete bay nesans avèk aktivite sa ki se Noël de solidarité. Imanis, paske yo renmen moun, jodi a, e si tout fwa w pa renmen moun, ou prèske se yon moun ki prive de rezon. Donk, renmen moun e aprann nou plis konnen kòman pou renmen tèt ou. E nou lanse nou nan yon inisyativ. Pale nou un peu de inisyativ sa a. E ou deja di se yon inisyativ de Perspicace, kote l soti e poukisa inisyativ sa a menm? Ok. Donk, inisyativ sa a, li kòmanse depi 2014 avèk pwomosyon Perspicace, avèk Keferson ki te mete nou an alèt avèk yon aktivite de kalite konsa. E aktivite a, kisa l konsiste? Se a kolekte dè fon, a rasanble mwayen posib ke nou tout kapab mete men, epi pou nou ale jwenn sila yo ki nan zòn defavorize pou nou kapab fè yon triyaj, paske nòmalman nou pa kapab pran tout moun, se de jèn ke nou te ye a lepòk. Epi inisyativ la li gen an pèspektiv pou nou kapab rive bay omwen grand patisipasyon pa nou antanke jenerasyon nan milye gonayivyèn nan, nan milye ayisyen, nan milye gonayivyèn, nan milye ayisyen an e osi atravè lemond, paske jèn sa yo nou pa konn kisa y ap devni e nou ka wè ti èd ke nou bay la, li kapab konstitiye yon gran choz pou jèn sa e demen li kapab itil li. Voye je sou timoun yo vle di deja nou gon pwojeksyon vè lavenir e nou gon preparasyon ke n ap fè. Donk timoun sa yo, e eseye kolekte dè fon pou nou menm o benefis de timoun ki nan lari a, sa nou rele demini. Donk jodi a se avèk ki santiman ou menm, avèk e ki santiman dangajman ke ou menm w ap reyalize aktivite sa? Non, sensèman m vrèman kontan, sa k plis fè jwa kè m se lè w wè yo kontan, y ap jwe, ou santi ke yo anbyansye, e deyò a pafwa ou konn wè yo y ap mache konsa, kan yo wè w epi gon ti souri k pataje, epi lè nou la ankò y ap jwe, bon nou konnen yo ti dezòd yo men nou tolere yo konsa paske nou konnen milye a li pa ka ofri mye ke sa, donk nou menm nou chwazi pase tan avèk yo e se vrèman yon jwa pou mwen, pou m wè yo kontan, n ap manje ansanm, maten an nou manje ansanm, w ap wè y ap souri, e yo vrèman anbyansye, yo renmen sa y ap viv la. E se vrèman sa ki fè jwa kè nou nou menm, e se rezon ki fè nou te di, e objektif lan se mete yon souri sou lèv yon moun ki pa t gen espwa viv pandan fen ane a. E nou vle ke aktivite sa pa sèlman pou fen ane a, men pandan tout yon ane pou nou kapab omwen pase wè moun sa yo, men nou bezwen sipò anpil moun nan jenerasyon pa nou, nan jenerasyon pase yo ki pa t gentan envesti nan sitiyasyon sa yo, nan jan de aktivite sa yo, e sa va pote vrèman des fruits vers l'avenir. Se te yon tach fasil oubyen se avèk anpil difikilte? Kòman w te fè repètorye timoun sa yo? E maten an, pou m byen di w, nou te un peu pèdi. Depi yè, yè nou te vrèman konfwonte a de grandes difficultés paske nou vrèman vle timoun pa rapò avèk mwayen ke nou genyen, paske nou pa vle mennen yo la pou nou pa ka jere yo, men se plis yon gwoup moun de diferan kategori ki te leve ap swiv nou paske yo gentan gen yon espwa. Men malerezman nou pa t ap ka pran tout, nou te oblije lese tonbe yè. Se maten an, mwen menm avèk yonn nan kolaboratè yo, nou rann nou di kote de Jubilé e un peu plus bas bò Raboto. Epi nou jwenn kèk jèn, epi yo akonpaye nou, yo kontan aktivite a, yo kontan vin pase yon jounen avèk nou. E lè yo rive la, se difisil pou repere yo, e se difisil osi pou jere yo, paske yo pa soti nan menm sektè, sa ki fenk wè, e yonn ap diskrimine lòt, men ofiramezi yo vin antann yo, yo jwe ansanm. Sa te difisil o debi, men sa vin fasil. Sa vin fasil. Sa te difisil o debi, men dan la reyalizasyon, li vin... Li vin fasil. Men, e kote ki bra ou gen ansanm avèk ou? M ap pale de moun. E èske se jèn parèy ou, e ki moun menm, e ki tip de moun ki òganize aktivite sa? Nòmalman, se toujou pwomosyon Pèspikas. W ap wè gen anpil nan yo ki te la, ki devan k ap jere bay manje a, men yo vin avè l la, w ap wè yo. E nou gen CAS, ki se yonn nan komisyon ke Keferson, inisiyatè aktivite sa depi 2014, te kreye nan lakou Kolèj Immaculée Conception nan komite a. E se CAS ki ap òganize aktyèlman. E nou menm, pèsonèlman, nou gen yon fondasyon ki se manm e pwomosyon Pèspikas, nou apèn kreye yon fondasyon kote ke nou vize pi wo ke sa nou te konn fè. Donk nou kapab di se 3 òganis ki mete ansanm plis kolèj la ki ban nou anpil sipò, e Kolèj Immaculée Conception, e ki soutni aktivite sa. Donk nou kapab di se 4 enstans ki mete ansanm pou rann aktivite sa posib, pou bay jarèt a aktivite a. Satisfaksyon, espwa, desepsyon, ki mo w t ap itilize pou nan reyalizasyon aktivite a? Si n ap pale de satisfaksyon, kont teni sa ke nou envesti a sa ke nou jwenn, nou satisfè, nou kapab di a 90 pousan. Donk se pou moutre w ke kontantman timoun yo se sa nou te bezwen, e preparasyon kit yo se sa nou te bezwen, manje ki prale nan prizon ke pou nou kapab ede moun yo pase yon bon jounen, se sa nou te bezwen, e nou an plèn reyalizasyon. Aktyèlman la, nou gen yon gwoup e de brigadye Limyè ki ap prepare de kwa pou pote nan prizon, se yo menm ki pral akonpanye pou distribisyon an, e nou kapab wè timoun yo ki pral dine. Donk nou kapab di se yon satisfaksyon pa rapò a sa nou te prevwa. Donk se yon jounen daktivite, nou fin anbrase timoun yo ki nan lari a, epi nou prale nan prizon e tousuit aprè an konpayi de brigadye. Wi, nou prale nan prizon, men nou separe ekip la an 2, paske nou byen, byen, byen estriktire sa. Nou gen yon ekip ki la, ki pral akonpaye timoun yo manje, ki pral ba yo kit. Nou gen yon ekip ki prale nan prizon an avèk de brigadye Limyè. E nou menm, aprè ke nou fin libere timoun yo vè 3 zè edmi, nou pral dirije nou vè lopital La Providence, a Mòn Blan, pou nou kapab distribye kèlke kit ke nou te prepare pou lè fanm ansent, pou timoun ki fenk fèt, pou osi kèk moun ki nan medsin, chiriji aprè operasyon. Nou gen kèk ti kit patikilyèman prepare pou sa. Donk, nou pral fè le peu que nou kapab. Donk, d'une pierre, trois coups. Nou pral anbrase timoun yo. E tousuit aprè, nou pral nan prizon, e ki se yon espas kote nenpòt ki moun ka la. Epi nou tou fè yon kout pye sanitè kote ke nou pral lopital. Donk, ki mesaj ou genyen pou tout moun, zanmi entènot k ap gade w jounen jodi a, sitou jèn parèy ou? Se yonn nan bagay ke m toujou ap tann pou m kapab fè pase kòm mesaj tout jèn ki nan jenerasyon pa m. Gon, nou kapab di yon dikton ki di, pa mande peyi a kisa l ka ba ou, men mande ou menm kisa w ka bay peyi a pou n kapab avanse vè lavan. Donk nou kapab di tout jèn ki poko wè sa pou yo fè, fè lespri nou travay pou n kreye kèlke choz, ale dans le bénévolat. Donk gen anpil moun ki pa genyen, k ap tann, e se la siksè a ye. Paske lè w fin ede yon jèn, ou pa konnen kisa l ka vin ye pou ou demen, si se yon bra l ap ye pou w lè w granmoun, ou pa konn kisa l ap ye pou ou lè w vin vye. Donk gen anpil granmoun k ap jwi dè choz, ou pa menm konnen kisa yo te konn fè kòm byenfè. Donk ou menm ki gen opòtinite sa, ou gen lafòs jodi a, envesti l nan sila yo ki pa genyen, envesti l nan sila yo ki ap tann de ou, e w a wè kisa sa va pote pou peyi a an jeneral. Paske sa w fè nan yon sektè, li itil peyi a, menm kote w pa ta panse. Donk se sa nou genyen kòm mesaj pou jèn e menm granmoun yo. Ou ka petèt pa gen jèvrin pou vini patisipe, men yon konsèy, yon kit ou ka prepare voye, nou menm n ap fè l rive jwenn yo, yon chèk ou kapab bay, e byento n ap genyen pou nou kòmanse pou sesyon ane pwochèn nan dè janvye, paske nou vle gen yon pi bon estanda pou nou kapab sèvi plis moun. Se yonn nan bagay ke nou pa renmen pou n ap refize kèlke sektè lè nou ap fè èd. Donk nou t ap renmen sèvi plis moun, donk nou swete sila yo ki ap tande lè nou vini bò kote w pou nou kapab apwoche w pa rapò avèk yon èd, pa refize nou. De peu que, le peu qu'il soit. Ou ka menm gen yon mayo, l ap jwenn, l ap ede yon timoun, li ka vin patisipe nan yon kit. Ou menm jèn, ou kapab patisipe, vin jwenn nou, menm si w pa gen kòb. Gen anpil jèn la ki pa gen kòb pou bay, men yo vini, yo vin bay kout men. Kisa yo vin fè? Yo pral distribye manje avèk nou. Donk nou swete sila yo ki ap gade nou, ki ap tande nou, ankouraje, patisipe, kolabore, e n ap wè demen peyi nou va chanje. Yon pwen kontak si yo ta vle rejwenn Pèspikas. Si yo kapab rejwenn Pèspikas, nou kapab kite email nou, pèsonèlman, cherilusbloody20@gmail.com. Ou kapab rejwenn WhatsApp nou tou, 438 922 5199, epi n a va ba ou rès kontak yo pa rapò avèk de kontak sa yo. Medam, mesye, sou kamera vijilan e mikwo entèlijan Radio Wave FM, James T. Aimable, Ja sou kamera, e Adèk k ap fè foto yon lòt kote, e mwen menm Jeff Charles, e mwen menm mwen nan mikwo a e ki t ap prezante w aktivite sa. E n ap di w toujou abòne avèk Radio Wave FM, toujou swiv nou tout kote, paske nou gen anpil videyo ki bokou plis enteresan pou n pote pou ou. Check it out!